Hello mes amis, mwen kontan ansanm avèk nou yon lòt fwa pou yon si bèl videyo. Jodi a, mwen ap montre nou sa mwen te fè pou yon baby shower. Ok, yon moun ki te kontakte mwen byen rapid, li te di m li te bezwen yon bagay pou baby shower, epi m te ba l ki ide. Nou pa t gentan vrèman prepare, se pa t baby shower pa l, se te pou l te fè yon zanmi plezi. So, mwen te fè kremas. Wè, tout bèl ti bibon sa yo, se te pou kremas. Epi mwen te ekri, mwen te fè yon charcuterie board, mwen ekri boy ansanm avè li. Epi mwen te make sure ke majorite bagay m ap fè gen ti koulè ble, paske se te yon shower pou yon baby boy. So, li te order pate, ankò, mwen te make sure ke pate an li gen de riban ble ki vrèman dekore bwat lan, ki di "It's a boy". Mwen te make sure kòmsi fè tout bagay yo akomode. It was very nice. Kliyan te vrèman happy. Ok, m p ap site non li sou Facebook lan la. Li toujou achte nan men m, li toujou achte pate. Tout sa l ap fè, li toujou di, "Steph, kisa w ka fè pou mwen?" So, I like her very much. Li vrèman supportive. Ok, nou menm nou gen yon mòd, gade afè moun, epi nou plis mande moun nan, ki kote ou te order sa, kòman ou fè sa, ki bò w te achte l. Nou plis bezwen kòmsi fè bagay la nou menm, tan pou nou sipòte moun nan avan. Men nou pa konprann kòmsi gen de bagay pou fè, fòk ou seme. Fòk ou seme. Ou pa gen anyen ki free, fòk ou seme avan. No, for real. Like, ou bezwen yon konesans nan men yon moun, ou seme lakay li. Ou konprann? Ou sipòte, ou achte yon kremas, ou achte yon bagay avan, epi la ou ka mande des idées. Ou pa ka just annik kòmsi, ou konprann? So, de toute façon. So, jan mwen di w lan, m te ekri boy avèk engredyan sa yo n ap gade an. Epi otrefwa tou, m te fè youn pou yon moun ki te order pate, epi se te fèt li, and then, m te ajoute ti kado sa pou li. M pa t ka fè tout non li nèt, paske nòmalman gen moun ki konn order kòmsi avèk tout non mennaj yo. Paske se de ti bagay ou ka fè tankou lè w pral wè mennaj ou, ou pral pase yon ti tan pou gade Netflix and chill, ou ka kòmsi ekri sa ou vle, epi mwen menm m ka mete des ingrédients pou ou avèk letter yo, avèk lèt yo. So, si moun nan pa gen anpil kòb, paske lèt yo, yo koute chè, pou mwen fè, moun nan ka deside, ok, li pran yon premye lèt nan prenon moun nan oubyen nan non moun nan. Ou wè sa yo, sa se de ti chokola m te achte. Yeah, ou wè yo tankou yon ti adoken. Non, se de chokola, ok? Se menm jan w t ap fè yon charcuterie board, ou mete crackers, cheese and stuff. But mwen menm, mwen mete anpil, anpil lòt bagay. W ap wè m mete salami, pepperoni, mete de fwi. Mwen eseye pa mete fwi ki bay twòp dlo, tankou pa egzanp, pineapple. M eseye pa mete pineapple. W ap wè m kòmsi m mete strawberries, m mete kiwi, m mete mango, answit m mete candies, prosciutto, salami, epi m mete pumpkin cake. Sa w wè ki nan mitan ble a, se pumpkin cake, epi de pirili, kòmsi l te vrèman bèl. Epi ti flè yo, yo manjab, ok? Yo edible, se edible flowers. So, n ap fè letter Y la. Wè, jan m di w lan, se chokola ke yo ye. Ok, ou mèt wè yo parèt tankou se adoken oubyen m pa konnen dola, men se chokola. Alright, fancy, I love it. Moun yo te vrèman kontan. Ok, li te sone mwen ta pou li te di m sa, epi m ta pral travay, epi m di, ok, m ap ka fè yon ti bagay pou m gentan remèt ou nan samdi, epi vwala. Li te peye mwen, epi mwen fè sa pou li. Epi m te deside fè videyo a, yon ti videyo pou montre nou kòman sa te ye. So, m fè flè avèk strawberries lan, tout bagay, mete chokola. Te vrèman bon. Se, jan mwen di w lan, se kòmsi ou ta fè yon normal charcuterie board. But you just do it like in a letter. Ou fè li nan lèt pito. Ok? Tout moun ki gen mennaj, ou pa wè mennaj ou, fèt dè mè tou, ou bezwen fè l pou manman w, Sen Valanten, Christmas, nenpòt koulè ke ou vle, pink. Sa m te fè li pou yon ti gason, ok, si pou yon baby shower kòmsi pou tifi, nou ka fè l plis avèk woz. Si se pou Sen Valanten oubyen yon ti tan amoure, m ka fè li avèk de roses, ou konprann, koulè wouj. So, ti bibon yo menm se te pa pale. She loved it. Epi pate yo, nou konnen mwen genyen flavor avèk mori, epi m genyen avèk chicken, answit mwen genyen avèk beef. Ok, jan m te di w lan, nan box yo, m gen box mwen, m gen parchment paper nan mitan. So, franchman, epi mwen make sure m mare avèk riban. Ti boutèy yo te vrèman bèl. Imajine w ale nan baby shower epi w pran ti kremas ou, konprann, w ap souse. Se pa pou timoun, se pou granmoun kanmenm. Li nan ti bibon vrèman, men se pou les adultes. Jan m di w lan, se te konsa, tout sa te pase. Se bagay mwen fè nan small business mwen. Ok. So se sa, m ap vann kremas lontan, m ap vann pikliz, epis. Se pa de bagay m ap fè avan yè la. M ka pa mete twòp enèji ladan yo paske m gen lòt aktivite. Men mwen ap vann bagay sa yo osi lontan ke sa, depi lè covid. Ok, tout moun te nan konfinman, tout moun te anndan, epi mwen menm te deside, ok, ide an te pase nan tèt mwen pou m te kòmanse being creative. So, sa se epis yo. Ou wè epis yo, n ap jwenn yo sou website mwen an, Stephanie trait d'union entreprise.com. Epi w ap jwenn mwen sou Etsy tou, Stephanie Enterprises. Tout sa yo se bagay mwen itilize, kòmsi m te itilize pou baby shower a, pou m mete lòt bagay. Men lèt yo, men kòman lèt yo te ye. Ou wè li, mwen chwazi boy, epi vwala, mwen dekore yo nan fason pa mwen. Epi sa se ti boutèy yo, m lave yo tou. Ou pa sèlman jis debouche bagay lan, epi pou mete kremas lan ladan. Mwen lave yo, epi m kite yo sèch. E answit, m rense yo avèk kleren tou, paske se pou kremas, e mwen mete kremas lan ladan. Vrèman, vrèman amizan, epi li dekore vrèman bèl. Sa se lòt lan m te fè pou dam nan, nou te wè sa deja. Li menm, se te pou fi, of course, la m te mete yon ti bado kremas mwayen, epi mwen fè pumpkin nan, m te mete plis woz, paske li pa t kòmsi li menm ki te kòmsi chwazi, se te yon sipriz, ou konprann. Mwen fè sa pou li. Of course, se te pou yon gason, m ta mete yon lòt koulè. Jan m di w lan, pa neglije, lè w ap order sa, sa ou pa gen yo sou website lan, of course, paske yo pa ka ship, ale yon lòt kote ki lwen. E men si ou abite ozanviwon, tankou Poinciana, Kissimmee, Orlando, Ocoee, tout zòn sa yo, ou kapab toujou kontakte mwen nan 203 873 89 43, 203 873 8943. So, se nimewo mwen, ou ka toujou text mwen. Li pi fasil pou mwen jwenn mwen, tankou ou voye yon mesaj vokal dabò, ou di mwen sou text mwen. Epi, nou pale, paske le pli souvan mwen nan travay, m pa ka vrèman itilize telefòn. Ok, men di moman ke mwen nan break oubyen m lakay mwen, m ap retounen w apèl lan kanmenm. Jis di m, ok, men poukisa w t ap sone, bagay sa yo, epi m ap inikman sone w back. Tout sa yo se edible flower, se pa kòmsi jis yon flower pou fè bèl. Mwen menm se sèl moun ki pa renmen mete flè nan manje epi w pa ka manje l. No, depi m mete flè, se toujou edible flowers. Ok guys, sa te vrèman bèl tou, moun nan te vrèman happy. Mwen menm se toujou, ou wè, ban m di w kòman m ye. M pa renmen moun ki cheap. Tankou lè moun nan di m fè bagay la, menm lè m mande w kòb lan, m toujou ale odela. M ale above and beyond pou mwen satisfè moun nan. Paske moun nan se fyète m tou. Lè moun nan kontan, mwen kontan tou. Men, m pa renmen lè moun ap kraze biznis mwen, tankou m ba w pri bagay sa yo, epi w ap montre m you can play smart, bagay sa yo, non. Paske mwen menm fò m gen revenue pa mwen, ou konprann? Men m ap make sure sa m ap fè pou ou an, ou p ap regrèt. Ou konprann? Epi m ap ba w degi mete sou li. Kanmenm, m toujou gen yon ti sipriz pa anba, pa anba. M bay moun nan. So, se konsa mwen ye. Mwen te kontan avè nou pou videyo sa, m espere ke nou pataje, nou renmen l. Fè mesaj lan pase, ok, ou menm ki gen fèt, pitit ou, fèt mari ou, fèt pa ou, ou bezwen fè yon charcuterie board konsa avèk non ou, oubyen yon lèt nan non ou, ok, I'm down for it, so contact me, ok. Epi yo tou gen kouvèti, se pa kòmsi de bagay w ap vin pran nan men m, epi ou panse ou pral difisil pou kenbe, pou al lakay ou, non. Yo tou genyen kouvèti yo sou li ki vrèman pwoteje manje, paske se manje m fè l pwòp, m fè lake ouvri, epi, ooh, look at that. Well presentable. So, yeah, it's up to you, so deside, epi n ap pale, ok, epi m kapab delivre, sa va depan de jou an, men li preferab pou moun nan vin pran l tou, men konsa tou mwen fè delivery, men of course, mwen chaje pou delivery. Ok, m te kontan ansanm avèk nou, epi men kremas yo, nou konnen m fè flavor, kòmsi m fè kremas tradisyonèl, sa nou konn bwè an Ayiti an, epi nou gen kremas grenadya, nou gen kremas jenjanm, kremas mango, mwen fè li lè sezon mango, ok, so, bye bye.